Bonswa, bonswa, bonjou, bonjou, sa depan de lè ke w gade videyo sa. Mwen salye w, mwen kontan pou mwen antre lakay ou jodi a. M ap ba w yon salitasyon espesyal, paske ou se yon espesyal. Marietine Création. Kisa nou ta renmen konnen, kisa ke m pral fè nan chanèl sa? Alò m ap di w. Sa ke m pral fè a, se yon bagay m pral ba nou gratis. Nou pa gen yon goud pou nou peye. Nou ta sipoze peye, men nou pa gen yon goud pou nou peye. Paske se desizyon pa m pou m pataje sa ke m konnen avèk nou menm pou m ede nou. Dèfwa, gen moun ki ka pa bezwen, men gen moun ki bezwen. Gen moun ki nan nesesite. Gen moun k ap chèche yon fason e pou yo kapab soti nan lavi di a, jan lavi a ye a. Lavi ap fè yo grimas. Men yo pa kapab jwenn yon satisfaksyon. Paske yo pa t gen chans lontan pou yo te aprann yon bagay. Men mwen menm kite m vin di w. Sa ke m konnen an, m ape pataje l ansanm avèk nou. Sa k fè m di nou, nou pa gen yon goud pou nou peye. Yon sèl bagay nou gen pou nou fè, sa nou gen pou nou fè a, se sèlman lè nou monte sou chanèl Marietine Création, nou gen sèlman pou nou gade videyo m yo, se rezon ki fè m pa fè videyo long, pou nou kapab pran yon ti tan pou nou gade l, pou nou konnen sa ke n ap gade a, pou nou tande byen sa ke n ap tande a. Lè w fin gade l, w ava peze ti pous anlè a, ki vle di ke ou renmen videyo a. Ou like videyo a. E aprè lè w fin gade l, ou like li, e ou va peze share anba videyo a toujou, w ava voye l bay zanmi w. Lè w voye l bay zanmi an, pa sèlman voye l. Enterese l pou l abòne. Si se Ayiti, abòne. Si se isit, se subscribe. Enterese l pou li abòne. E a chak videyo ke m lage, n ava gen chans pou nou jwenn videyo sa a. Atravè videyo sa yo ke m pral fè nan chanèl Marietine Création, w ap jwenn anpil bagay. Nou p ap regrèt si nou abòne. Nou p ap regrèt si nou like videyo a e si nou kite kòmantè. Nou ka kite kòmantè menm pou nou di m sa ke nou konnen, nou ta renmen ke m fè pou nou. De sa ke m pral pale yo, si ke gen yon bagay ke m pa site, nou menm tou, fè kòmantè di m men sa nou ta renmen. Premyè bagay ke m pral fè nan chanèl la, m pral moutre nou kijan pou nou koud. Kijan pou nou koud yon bèl rad, menm kan nou ta, nou menm, menm kan, si ta gen granmoun k ap gade m, si ta gen gason k ap gade m, pran videyo a pou pitit ou, pran videyo a pou kouzin ou, pran videyo a pou nyès ou. Si ta genyen moun ki aje k ap gade m, ki pa ta renmen retounen nan bagay, nan fè rad, konprann ki pa ta genyen, kòmsi m ta di, ki ta malad tou, share l avèk pitit pitit ou, share l avèk yon zanmi ou konnen ki enterese. E y ava gade l, yo p ap regrèt ke yo te gade l. Paske dèfwa ou gen dwa ale nan yon store, w al chèche yon rad pou mete sou w al legliz, pou mete sou w pou ale nan yon maryaj, nan yon antèman, epi ou jwenn rad la se vre, men ou pa ka jwenn rad la ki nan size ou. Li pa bon pou ou. Size la, yo mèt mete, ou mèt mete laj, ou achte laj la, ou wè laj la ti jan twò laj sou ou. Ou achte medium, li twò gwo pou ou. Ou achte extra large, li toujou menm bagay. Ou achte size 14, size 13, li toujou menm bagay, ou toujou jwenn yon bagay ladan ke ou pa renmen. Men toutfwa se ou ki t ap fè l. Pa vre? Si w ap fè l, w ap fè l byen. W ap fè l. Paske santimèt la se nan men w l ap ye. K ap di ki kantite lajè pou pran pou kontou tay, pou pran pou bust, pou pran pou pwatrin, ou konprann, pou pran pou kontou, kontou manch, pou pran pou longè jup, longè kòsaj, pou pran longè pens, èske ou konprann, pou pran epòl, pou konn kijan pou fè rad la. Pa gen so metye. Paske, imajine w, te mèt se te yon doktè, ou te mèt se te yon enjenyè. Si w pa aprann li, ou pa kapab fè l. Enjenyè a kapab fè sa, l ap trase plan kay li. Doktè a kapab bay medikaman, swanye malad la. Men si doktè a pa aprann kouti, li pa kapab mete yon twal sou yon tab pou l trase yon patwon, and then pou l kapab koud yon rad. Alò, nou menm frè m avèk sè m, se yon bagay ke m ap bay gratis. M ankouraje w, lè ke w wè videyo a, toujou gade l pou w kapab fè yon bèl ti wòb pou mete sou ou. E m ap tann nou tou, lè nou fè wòb yo, montre m yo. Lè sa a, m ava santi ke m ap fè yon travay nan kominote a. Kite l pou ti jèn nou yo, paske yo bezwen. Yo bezwen pou yo viv. Nou bezwen tou nou menm pou nou viv etanke granmoun. Nou bezwen pou nou fè yon bèl rad mete sou nou. Yon bèl jip, yon bèl kòsaj. Li vrèman enteresan. Dezyèm bagay ke m ap pote pou nou ki se kwochè. Kwochè a, ou kapab fè bone pou mete nan tèt ou. Bone pou mete nan tèt timoun yo. Ou kapab fè yon jip kòsaj pou met sou etanke granmoun. Nan menm pati kouti la, ou kapab fè yon ti, ou kapab pran yon ti twal, ou konprann, ou fè yon ti, ou mete yon ti twal anba kwochè a, ou koud li, ou mete l anba kwochè a, sa vle di ke pou w kapab mete l alèz, pou yo pa wè kò w lè w fin fè kwochè a. Ou kapab fè ti bikini tou pou mete al nan lanmè an kwochè. Ou kapab fè nap pou mete sou tab lakay ou. Ou kapab fè lenn tou pou mete sou kabann ou. Ou kapab fè ti napwon pou mete sou tab yo. Ou ka fè ti napwon pou mete sou tèt kabann yo, sou tèt bò lanp de nwi yo. Ou kapab fè tout bagay sa an kwochè. Ou kapab fè tout bagay sa yo an kwochè. Sa vle di ke mwen ankouraje w tou. Kwochè a se yon egwi ke w bezwen, egwi kwochè a, epi w bezwen yon fil. Sa vle di mwen gen pou m vini avèk egwi kwochè a tou nan next video. Mwen gen pou m vini tou avèk tout bagay enstriman w bezwen pou kouti nan next video a. W ap gen chans pou kapab wè li, wè yo, e pou nou kapab sèlman wè yo, epi n ap kòmanse pwosesis la. Se 3 bagay mwen pote pou nou an atandan. E men aprè sa nou gen pou nou wè anpil anpil bagay nan chanèl sa. Jan ke m te di nou an, twazyèm nan ki se kwizin e patisri. Ou ka konn fè manje se vre. Ou ka konn fè bon manje se vre. Men ou pa t ale nan kwizin patisri. Gen de bagay ke m kapab montre w e ke kijan pou fè l, pou fè pi fasil. E nou genyen tou pou nou montre w kijan pou fè yon seri de manje, lazanya, kijan pou fè pizza, kijan pou fè makaroni gratine, kijan pou fè pate fiyete, kijan pou fè très wayal, kijan pou fè kònè, tout se sa n ap montre w tout bagay pou fè. Nan patisri n ap montre w kòman pou fè ti gato ou, ou konprann, n ap montre w kòman pou fè ti bagay yo pou timoun yo tou, paske yo vrèman renmen yo. Ou konprann, n ap montre w anpil bagay nan chanèl sa. Gen anpil moun ki nan fènwa toujou, ki ta renmen soti nan mizè ke yo ye a. Lavi ap fè yo grimas, men yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn kòman pou yo soti ladan l. Ebyen mwen menm, Marietine Création chanèl sa, mwen mete l sou pye pou m ede w. Pa ezite poze m kesyon. Pa ezite kite kòmantè anba videyo m yo. E m ava pran yon ti tan, malgre m pa gen tan, men m ava pran yon ti tan pou m li l. E konsa mwen menm m a vini avèk solisyon yo pou nou. Paske l te mèt yon egzanp, yon ti kokiyòl ki pi piti, yon moun ki nan yon mizè ki egzajere, ou pa bezwen anpil bagay pou w ta kòmanse yon komès. Ou sèlman bezwen yon ti farin, ou bezwen yon ti sik, yon ti sèl, yon ti dlo, epi yon ti lwil. Ou bezwen sèlman pou kòmanse pou fè yon ti kokiyòl. Kokiyòl sa, ou chache yon ti bwat ki blan, ou fin fè kokiyòl la pou 50 dola, ou soti nan lari a, ou al vann li. Lè w al vann li, vann li avèk yon sajès. Di moun w ap vann nan bonswa, salye li. Si l ba w pri, ou pa ka ba li l, di non cheri m pa ka ba ou l. Èske w konprann? M ap ba ou l pou tan. Men pa joure, pa fè move san, pa fè move mès. Se avèk fason w, avèk bote w, avèk kalite w, e ke w ap rive fè fas avèk lavi a. Alò se videyo sa ke m te pot pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. N a wè nan lòt videyo parèy. Babay.